Bonswa, bonswa tout moun, bonswa. E ankò yon fwa nou prezante nou pou nou kapab pote enfòmasyon ki nesesè pou ou. Nan videyo sa, nou pral di w ki papye ke w ap bezwen pou w ka poste pou definitif. Nou konnen sa deja. E nan moman nou ka poste pou definitif depi lakay nou avèk Clave Única nou. E men gen kèk moun ki gen kèk ti preokipasyon sou jan de papye w ap bezwen pou poste pou definitif. Sèlman nan tout papye m ap pral mansyone w la, sèlman nou p ap bezwen sètifika Ayiti a nan moman sa. Men nou konnen ke apre 120 jou, y ap ba nou delè 120 jou pou nou fè sa. Apre 120 jou, n ap gen 60 jou. Anvan 60 jou sa, nou dwe prezante papye Ayiti a. Ki jan de papye n ap bezwen pou nou poste pou definitif? Si n te ka di an espanyòl, ¿qué documentos se necesita para postular para la permanencia definitiva en Chile? E nou konnen ke nou dwe voye papye yo nan dènye 90 jou kanè nou ekspire a. Si pa egzanp kanè nou ap ekspire 31 desanm 2019, nou dwe voye papye yo apati de 30 oubyen 31, apati de 30 septanm. Ant 30 septanm a 31 desanm, nou dwe voye tout papye. Nou dwe verifye tout dokiman ke n ap bezwen selon ka oubyen sitiyasyon ke nou prezante a. Si pa egzanp nou nan yon sitiyasyon ki diferan yon lòt, nou dwe prezante dokiman ki nan gwoup oubyen nan sitiyasyon ke nou ye a. Pa egzanp, si nou p ap travay, se mari oubyen madanm k ap ba nou papye, nou dwe konnen gen kèk papye nou dwe genyen. Si nou pa genyen yo, pwosesis la li p ap ka swiv pakou li dwe swiv la. Ok, ki dokiman n ap bezwen? Premyèman, nou bezwen yon kourye elektwonik ki fonksyonèl. Yon kourye elektwonik ki fonksyonèl, nou dwe genyen sa yo rele sètifika antesedan rejistro sivil bay la. Nou dwe gen yon kopi viza ki sou paspò a. Nou dwe gen yon kopi kanè a. Nou bezwen yon foto idantite. Nou bezwen sètifika dènye anrejistreman viza PDI te ba nou an. Nou bezwen imaj e premye paj paspò a. Epi si pa egzanp nou gen plizyè viza, nou dwe gen fotokopi tout viza sa yo ke nou gen an. Sèlman nan ka sa, nou ta dwe gen sètifika antesedan de Ayiti a, men nou ka poko gen nan atandan. Pa egzanp, si nou gen lyen avèk yon moun, pa egzanp, si nou gen lyen avèk yon chilyen, oubyen yon moun ki gen definitif, nou dwe prezante ak maryaj oubyen ak de nesans, sa depan de ka. Epi, si pa egzanp nou gen lyen sa avèk moun sa, moun sa dwe prezante sa yo rele, si papye moun sa prezante a, papye sa se andeyò de peyi a yo soti, moun sa dwe, li dwe legalize l nan ministè relasyon eksteryè. Moun sa, si moun k ap poste pou moun sa, li gen, se definitif li gen, li dwe prezante sa yo rele Certificado de vigencia de permanencia definitiva, yon papye ki demontre jiska prezan definitif sa li tou jou a jou. Poukisa yo dwe prezante papye sa? Paske nou konnen gen kèk moun ki konn ap viv nan peyi etranje, moun nan komèt yon krim, yon fwa ke w komèt yon krim, ou pèdi dwa sa, ou pa gen sètifika definitif sa ankò. Se poutèt sa yo toujou mande papye sa. Lòt papye moun ka bezwen, pa egzanp, moun nan k ap poste pou ou a, li dwe prezante, li dwe demontre antre l. Si se pa yon moun k ap poste pou ou, ou menm tou k ap poste pou tèt ou, ou dwe obligatwaman ou dwe gen sa yo rele certificado de vigencia de contrato, ki di firma li dwe siyen devan yon notè, kopi tout finiquito ou gen deja yo, epi sètifika kotizasyon AFP, sètifika FONASA, epi w ap bezwen kopi kontra aktyèl la. Ou dwe gen tout dokiman sa yo pou w kapab jistifye rantre w nan Chili. Pa egzanp, si se yon moun ki gen kay oubyen ou gen machin oubyen ou gen yon biznis ki pèmèt ou gen yon antre, ou dwe prezante papye ki demontre rantre w chak mwa. Si se yon moun ki gen yon biznis aletranje, ou dwe prezante yon sòt de resi transfè kote ke ou resevwa kòb chak mwa oubyen chak 2 mwa, yon bagay ki demontre ke ou gen yon antre nan Chili ki stab. Ebyen, gen lòt ka ankò, gen pa egzanp se moun ki relijye, moun ki, pa egzanp, ou te kapab vin isi pou te kapab resevwa yon swen kèlkonk. Gen tout tip de rezidans sa yo, tip de ka sa yo. Ebyen, m kapab di, jan ke nou te di yè a, e se avèk clave única nou, kote ke nou te wè videyo a, kote ke nou ka postile avèk clave única nou. Nenpòt erè, nenpòt pwoblèm pa chape nou. Sitou si n ap fè pwosesis sa, bat pou nou skanerize tout dokiman yo anvan, epi ba yo non, epi mete yo nan fòma PDF. PDF sa se fòma ki pòtatif, ki pi fasil pou l pa pèdi kalite ke l te genyen an. Ebyen, mèsi anpil, n ap wè nan pwochèn videyo. Bye bye. Pa bliye tou, abone a chanèl la.